Yo, yo, leve papa. Yo, sa k gen la? Sa k fèt, man? E pa w ap dòmi, man? Nèg fatige. Pandansetan ou fatige sa la, man. Tcheke m vin tcheke w la, apa, yon ti kòb m vin dèyè prete nan men w wi, man. Yo, w ap mande w m pa bouje a la. Se reflechi m ap reflechi sa pou m fè la, èske pou m tcheke w ou prete m yon ti kòb la, kounye a ankò ou prete m nan men m. Hey! 1000 goud m bezwen prete nan men w wi, man. Wè, man, e pa anpil kòb, man, 1000 goud. Yo, bon, talè, antrave w bezwen antrave m la? Tèlman gen pwoblèm la men, e sa fè m tcheke w la yo apa. Bon, kisa pou m fè menm pou m gen kòb? Yo, m gon yon ide men. Ki ide w gen la menm? Yo, m gon patnè m ki konn jwe bagay telefòn. Kounye a la, ou konn sa n ap fè? M pral kot misye, mwen mande l misye prete pyès yo. Menm si nou pa konn anyen nan bagay telefòn, n ap pran pòz n ap ranje telefòn, chak mwen w ap ranje, m pral dèyè kliyan. Kounya la, chak nèg ki vin ba w ranje yon telefòn, n ap ba l yon lè. Chak moun n ap ba yo yon lè. Apre sa, nou pran tout telefòn yo, n al vann monchè. N ap gen kòb nan men nou wi. Ok, bon ide wi men. Anben ale non men. Yo, ok, ret tann mwen la, misye pa ret lwen non. M ap tounen sou ou. M ap tann ou monchè. Oh! Ebyen ok. Bon ide wi men. Ah, wè, lè w gen nèg k ap panse, se bon bagay wi men. Pou jan m pa t gen kòb. Oh, pou dat sa misye poko vini mesye. Misye te di m kounya l ap vini. Ah. Gen pil tan la vre men. Yo frè. Sa k pase fòt ou pran tout tan sa menm? Nèg la pat vle prete m prete m yo menm. Sa w pase nan konvenk konvenk misye pou m resi jwenn. Wè ki pyès telefòn misye genyen menm. Wè. Ou konn sa k pral pase? N ap tou fè biznis lan la. Nou pral aranje yo la menm epi tou. N ap tou pran telefòn nou vann misye bòs ou konprann misye menm prete m tout materyèl nèt wi. Wè. Wè n ap tou aranje yo la menm. Sa w tande a la? Sa w wè a, malgre m pa bòs, m ap tou bòs la wi baz. Pwopozisyon w la konsa menm. Ou se bòs, mwen m ap chache kliyan. Ebyen ok menn. Ou konprann? M pral pran lari a la, chak nèg m wè ki gen pwoblèm ap mande si yo mete yon telefòn, m ap pote ba ou. Kounye a ou konn sa n ap fè? Tankou, si nèg la pote l ba ou jodi a la, n ap ba l, n ap di vin dèyè l apre 3 jou oubyen apre 2 jou. W ap di nèg la vin dèyè l. Wi. Ou konn lòt bagay n ap fè ankò? Chak lè m ap fè tankou m ap di nèg la konsa, se telefòn mwen ranje pou mwen. Kounye a depi m parèt m ap di bòs la kot telefòn mwen, m gentan fin ranje l, w ap annik chwazi w di men telefòn mwen, epi tou sa tankou nèg la ap rete, w ap plis fè nou konfyans. Ou konprann? Bon ide wi menn. Men kòd yo papa, pot moun. Nèg yo, nou pral vann yo epi tou nou gen kòb menn. Chache moun menn. Pot moun, pot moun, pot moun. Pa gen pwoblèm. M bòs kounye a. Ban m tit lan wi. Yeah, bòs la m vire. Anben ok. Dakò. Yo, sa k gen la? Fòm mwen ye. Nèg anfòm wi. Monchè, on pwoblèm m gen la wi menn. Telefòn mwen k ap ban m pwoblèm. Epi m bezwen yon bòs pou m te ka bay ranje telefòn nan pou mwen. Men m fè tout pakou yo la, m pa janm ka jwenn. M pa konnen sou ki kote ou te ka ede m, kòmsi nan zòn nan si m te ka jwenn yon bòs. Ou deja rezoud monchè. M gon bòs la m fenk bay ranje telefòn mwen ki gen pwoblèm la. Se bòs ou bezwen. M pral fè w jwenn yon bòs. Èske w panse l ap ban m sèvis la rapid? Yo men, pa sèvis ou bezwen? Wi, men sa m bezwen. Kounya la ou vle telefòn ranje kounya la? Bon, depi w ka mennen m kot bòs la kounya la, pa gen pwoblèm. Ebyen ann ale la. Yo bòs la, sa k gen la? Oh, anfòm wi. Ou poko ranje telefòn mwen toujou bòs la? Ah, telefòn ou ranje wi men. Ebyen, li m vin ye la, misye bezwen yon sèvis tou, li te pale avè m, m tou di l mennen m ba ou, paske m konnen ou bay bon sèvis. Men ni, men. M te ranje l lontan pou ou, wi, men. Bon bòs, wi, papa. E ou potko vin pran ni, men. Wè misye, misye pral ba w sèvis. Plop, plop. Misye, telefòn li vin ranje? Telefòn li vin ranje. Yo, kite misye avè m, m pa prete non bòs la. Ah, men ok, men. Mèsi pou sèvis ou, wi. Yeah, mèsi tou, wi, men. Dakò. E ki pwoblèm telefòn ou gen la menm? Monchè, m pa ka tande byen sou li epi ekran an ap limen etèn dèfwa. Kounye a, e m gen. Ah, ok. Enben, a kòb ou mache la menm? Bon, m pa vrèman konnen si m t ap jwenn bòs sou wout lan non. Ou wè, e chache m t ap chache, kounye a ou pral di m ekran ap pede limen etèn? Wi. Apre sa, ou pa ka tande? M pa ka tande sou li. Bon, kòm e kliyan m ki mennen w, pa gen pwoblèm non men. W ap bay 1000 goud menn. M pa mache a 1000 goud la sou mwen non menn. Ou pa mache avè l? Non. Ebyen, fò m jwenn yon bagay si m ap achte pyès. Ebyen, bon, m pa mache a kòb sou mwen non. Ebyen, ok, men sa m ap fè pou ou. Kòm m t ap ranje yon telefòn, w a vin pran jedi si vle, tande. Bòs la, ah. E si m pot kòb la pou ou demen si vle, w ap ban m sèvis? Paske m bezwen telefòn nan ijan. Ou bezwen l ijan men m di w jedi m ap ba ou l. Ou wè m gen devan m lan pou m ranje, pa vre? M di w jedi, jedi w ap vin pran l. Men patnè w la te gentan pale avè m, li di w ap ban m sèvis lan touswit. E paske m pa mache ak kòb la ki fè m pa ret tann telefòn nan. Se pa ba ou m pa ta ka ba ou l non, men ou wè m gon telefòn m ap ranje deja. Ebyen sa fè m mande si w ap ka ban mwen l demen. M gen plizyè lòt kliyan ankò pou m bay. E sa fè m di w m p ap kapab. Ebyen ok. Ebyen pa gen pwoblèm, jedi cheri m ap vin dèyè l nan men. Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò. Ebyen ok. M ta swete w fè sa m renmen. Pa gen pwoblèm non. Yeah. M di nèg lan jedi se vre kounya l ap pale. A m konnen m pral fè nan telefòn li an. Yo bòs la. Oh, k ap bay. Sa ki la? Bon bon sou sa wi. Sa w di misye? M di l jedi se vre. Sa, m met telefòn. E konnen m pa menm konnen sa m pral fè. M tande l pa ka tande. E dezyèm. Yo, telefòn nèg la ka tou nèf wi, tande tout bagay la. Ou ka wè l tou nèf wi, wè. Ki telefòn konsa? Nou bon sou sa. Sa m konnen m pral fè ladan l. Oh, men telefòn nan limen monchè, wè, gade. Sa m konnen m pral fè ladan l. Yo, sa gentan se youn toujou. Ou wè sa? Ou mèt tou mete l kòmanse sa, mete sa apa. Pa met sa yo avèk men sa e vye pyès yo ye, met sa apa. M pral pran lari a toujou wi. E bòs m ye, sa m konnen m pral fè ladan l. N ap bay tout nèt jedi. Pa gen pwoblèm frè. M pran lari a toujou. Degaje w, degaje w. Ebyen ok. N ap bon sou yo. Kote kèk nèg ap soti la menm? Se la la, brase n ap brase la. Yo menn, sa gen la frè? Oh, sa k gen la? Poze yo, telefòn sa m bezwen ranje la, ki bòs sa konsa m ka ranje la? Oh, sa l gen la? Pa gen ekran non frè. Aprè m achte telefòn nan baz, li poko bon mwa non menn. Konsa m gon telefòn tout gen pàn ekran m bay yon bòs ranje la. M gen m fik bay misye l la, l poko ban mwen. Kot misye ye la menn? Misye bay bon sèvis? Wè misye, wè lè m rive misye ka 3 misye di m mèt fon vire, m a vin dèyè telefòn nan talè. Nou te misye monchè. Yo, ann ale menn, nou kenbe telefòn nan. Baz misye, m pè non mesye. Yo, ranje m bay misye ranje telefòn nan tou wi. M pa konnen de nèg la, li di m konnen nèg la konn bay sèvis deja. M ap mennen w ba li pou nèg la ba w sèvis. Pa gen danje, pa gen ekran. Pa gen pwoblèm. Pa gen danje. Yo bòs men sa k gen la? Oh, sa k ap fèt? Ou gen ranje telefòn ban mwen? Ha, ou konnen m pa ka pa ba w sèvis menn. Oh, degaje w ban m telefòn nan menn. Men, wè, li te gen pàn ekran menm jan a wè. Lwil! Gwo bagay wi mesye. Ah, m ap jere w menn. Bon sa va ale. Pa gen pwoblèm non. Mèsi. Wè, m te di w konsa, depi m jwenn nèg, depi m jwenn kliyan m ap pote pou ou. Bon m ba w sèvis. Nòmalman pou w pote. Pa gen pwoblèm. Misye ap ba w sèvis wi menn. Ou gon bagay nan menm tande. Pa gen pwoblèm. Ya. Bòs sa pàn ekran telefòn sa ki la. Pàn ekran? Ah men, m ap bezwen 8 goud la wi. 8 goud bòs la. Se tou nèf m al achte l pou ou. Ou ka ranje sa pou yon 7 goud bòs la. 7 goud? Bon, kòm se kliyan m ki mennen w, pa gen pwoblèm non. 7 goud menm, 7 goud. Kòm e kliyan m, pa gen pwoblèm. Men, e jedi se vre w ap jwenn li menm. Èske, wi, m gen yon telefòn la m ap ranje pou yon moun, m p ap gen tan fè l pou jodi a. E mèkredi, si m ta vin dèyè l mèkredi, sa t ap bon? M p ap gen tan. Wè, m pa vle ba w manti. Pou m di w mèkredi pandansetan w pa jwenn li. M bezwen l prese la, se tout bagay mwen sou li nèt menn. Jedi m ap ba ou l. Jedi, ou konnen, m gen telefòn nan m ap ranje apre sa pou m al dèyè pyès la pou ou. Jedi m ap ba ou l. Enben, di m non. Non, lè m vini, bon, sa fè la, m pa ka ba w kòb kounya mesye, lè m vini m ap ba w kòb la menn. Bon, ou konnen fò m al achte pyès la, pa vre? Achte l ak kòb pa w menn. Men pa gen pwoblèm, non. Pa gen danje, pa gen danje. Ya, kenbe sa, kenbe sa. M ap achte l ak kòb pa m, pa gen pwoblèm. M pral brase pou ou oubyen? Yo, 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 bon, sa ki la? Pwoblèm, nou gon sousi ankò, m tande achte ekran ak kòb pa m. Sou ekran. Okontrè. Genlè pa janm ba w kòb tou, bòs sa. Sa men telefòn yo ba ou, yo di y ap gentan bay kòb la? Wi. Pa bay pwoblèm, kòb men telefòn yo nou pral vann yo. M pa enterese a kòb la tou. Yo, kite sa la toujou. La. Nou gentan gen de. Sa fè de. Nou bon sou yo men, sa fè 3. Sa fè 2. Wi. Twazyèm moun nan fò gen kòb. Bon, de tout fason, mèt la wè sa nou pral brase yo menm. M kenbe sa, m pa konn sa m ap fè ladann non. Sof ke m pa. Kounye a, ki jou ba yo la? Jedi, m konnen e jedi m gen sèlman. M kenbe sa la. Tout se jou jedi. M pran bwòs m ap pase, m pa konnen sa m ap pase a. Sof ke ou konnen. Yo, ban m sot nan lari a toujou, papa. Paske ou konnen nou prèske deplase la. Fò m sot nan lari a. Wi, degaje nou. Petèt m pa konn si yon dènye kou, m pa konnen, n ap sot nan. Sa itil wi, sa itil tou wi. Yo, wi, debwa m annik parèt tou poze m sou telefòn ou w ap ban m. Yo, pa gen pwoblèm non. M pran lari a, papa. M ap tann ou. Ebyen ok. Sa k rele m la? Alo? Wi, alo? Ou pa tande m? Alo? M tande w wi. Alo? Moun pa ka tande m non men. Kounye a la, yon kòb m pral depanse la pou bagay sa la. Sa fè 2 fwa sa rive m pandan jounen an la, m pa ka, m pa gon moun ki ka tande m non men. E fò m ta jwenn yon bòs pou jere sa pou mwen. Yo frè pa m. M pale w men silvouplè. Sa k gen la? Ou poze men. Monchè eskize m wi frè m. Ou ka chita wi. Monchè men, m panse nan zòn nan ou rete pa vre? Monchè telefòn sa m genyen la men, chak moun ki rele m, m ka tande moun yo, yo pa ka tande m men. M bezwen yon bòs telefòn ki ka ban m sa men. Yon bòs ou bezwen? Wi men yon bòs m bezwen men. Konsa tou m gen yon, m te gen telefòn pa m nan t ap ban m menm pwoblèm sa tou. M ba yon bòs ranje l la, m fik ba yon bòs ranje l la men. Li di m talè pou m vin dèyè l. M ka tou mennen w kot bòs sa menm. A monchè wi men. Epi yon moun ki gen yon kòb pou mwen k ap rele m la men m pa konn sa moun nan pral di m non frè. Kominikasyon meyè bagay li ye non. Epi al moutre m bòs sa non frè. Epi ok frè. La m ap fè simagri nan sa. M pa konn anyen. Wi bòs sa. Oh, sa k ap fèt? E bòs sa ye. Wi bòs sa. Bòs sa kot telefòn mwen m te ba w ranje m nan? Men telefòn ou wi men e pa tann dat m ap veye pou m ba ou l non men. Yo, kounya m ap tande byen sou li kounya? Wi oh. Alèz monchè. Ah bon, pa ban m respè a? Pa gen pwoblèm. Yo, misye m pa konnen li genlè gen bezwen sèvis. Misye gen pwoblèm? Wi men. Monchè. Mwen m ale bòs sa. Ah ben ok. Misye pral ba w bon sèvis wi. Mèsi wi men. Bon sa w konnen k pase la menn? Monchè telefòn sa m gen la menn, chak moun ki rele m menn m tande moun yo, yo pa ka tande m. Yo pa ka tande w? Yo pa ka tande m, m pa konn sa k pase menm. Gade m mwen non bòs la. Siman pwoblèm ki w genyen. Gade m mwen bòs la, gade m mwen. Men ban m di w bagay nan, e jedi se jou w ap ka jwenn. Monchè bòs la kòman jedi a menm? Kòman jedi a monchè bòs la? Bon bagay m di w m bezwen kounye a menn, ou di m mwen menm kounye a monchè. Ah monchè, je ba la mwen kounye a monchè. Oh, kounye a w al di m jedi monchè. Sa w ap di m la menm? Je ba la mwen bòs la, m ap tann ou monchè. E talè wi, kisa w te di l gen ankò? Pwoblèm ekoutè monchè, ou di m sa, sa w di m la, moun ap pale avè m m pa ka tande, yo pa ka tande m menm. Gade ekra swit plen. Ah jere sa bòs la. Ah monchè, pa bezwen sote monchè, m toujou mache avè l monchè. Fin jere bagay la m ka ale menm. Eseye sone m pou m wè si w ap tande kou a. Ok. Met nimewo la la. Ah monchè, pa bezwen tranble non menn. Sa misye gen la? Men. Bon, l ap sone wi menn. Ou bon tande l ap sone ou pa pran. M ap pran. Wi, alo? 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 Ou tande m? M tande w, ou tande m tou menn? Wi, m tande w wi. Ale, tout bagay nòmal monchè. Ok. Dakò menn, respè menn. Pran kòb pou m ba w la menn. Non, ou konnen, e pa gwo travay m te fè. Se yon bòs m te jis pase. Ou pa bezwen peye. Ah, ebyen ok frè m, respè menn. Wi. Mèsi frè m. Yo, bòs la, sa k gen la? Bon, bon, sa k pase? Ou bos misye? Bon, okontrè, misye t bon sou mwen. E sa k pase? M manke ale olye ke m pran telefòn li. Kisa? Misye vin yon mouchwa la baz, li rale l. Wè, ranmase m ap ranmase, m ta prete. Mwen menm. Sa vle di, misye dyab li te ye la? Dyab li ye wi. Li rale yon mouchwa sou mwen la baz, li souke. Yo, ann ale monchè, ann ale. Lòt de telefòn sa yo n ap tou vann yo paske sa fè nou pa fè nou te fè de kòb monchè. M pa bezwen lòt ankò. Mwen menm. Lè lòt nèg yo vini la, ou pa jwenn nou youn. Ann ale tande. Oh! Kot nèg sa yo mesye? M ba nèg yo ranje telefòn mwen min. Men m vini la yo te banm randevou pou jodi a men m pa wè nèg yo. Nèg sa yo poko konn jan m move. Yon telefòn m bay ranje min m bezwen pou yo voye kòb pou mwen min pou m peye lekòl mwen min m ap pase mizè nèg yo nèg yo pa vini pou yo banm telefòn mwen. Nèg sa yo poko konn jan m move. Oh! Ap genyen frè. E ou vin pot telefòn nan ban mwen? Non, ansanm ak bòs la ye la menm. Ansanm ak yo tete. Sa misye ap di? E blofè n ye mesye, bon m vin dèyè telefòn mwen nan men nou, m ba nou ranje telefòn mwen men. Telefòn mwen misye ap vin di m. Ki jou l te ba ou? Jedi misye mete mwen an telefòn ou vin te bay ranje pou ou? Wi. Ou kaka. E m manke ouvè anba kalòt la, m panse ansanm ak bòs la, nou vin la m bò bòs la. Sa w di la ouvè m anba kalòt? Wi, wi. Ban m di w pawòl. Jedi m te di w menn epi mwen m pa wè misye la. Misye mete m jedi m jwenn a yon ti patnè anba m, ou konnen m pa vin ret nan zòn nan lontan. Ebyen vòlè nèg yo ye. M mande misye kote m ka vin ranje telefòn. Li di m vin la. Oh e bon sèvis yo bay, bon sèvis. Pa di, tonnè kraze m pral la kounye a pou nèg. Pa di wè. Jan ou pa t wè jan cheve nèg yo te fè? Gade sou de nèg sa yo nèg yo. Tou de nèg yo trese cheve. Genlè nèg yo vòlè yo, genlè e sa y ap mache fè. E vòlè nèg yo ye mesye. Wè mwen menm, m pa konn al nan kay lòt pou m. Dayè m al legliz. M ap priye pou nèg yo ya ranje yon lòt telefòn pou yon moun, fè yon lòt moun a touye yo, yon machin a pase sou yo. M ap priye Bondye pou nou, jistis Bondye twò lon. M pral la kounye a pou nèg sa. Oh, a monchè, telefòn baz, telefòn nan mache li poko gon mwa menm non menn. Telefòn li t bay ranje menn, pa ni ekran l genyen menn, nèg yo. E mwen menm sa w ap di la, telefòn pa m nan te gen yon gwo pwoblèm. Ekran k ap fè konsa menn, limen etenn, epi m pa ka tande byen sou li. M di misye, m pa t mache a kòb sou mwen. M di misye pou l ranje l mwen. Kote w rete menn? Pi ba la m rete menn. Pi ba, ou wè lè w fè nan koub la, ou vire. Dezyèm baryè ou jwenn nan, e la m rete menn. Epi ou vin te ranje telefòn jis la menn? Bon, pa gen kote anba, e de mache m mache menn. M pa di w se yon patnè, yon lòt sò k te mete pantalon wouj la. Enben li k mennen m la tou wi. E misye menm ki mennen m kot bòs la. Oh, bon bòs! Bon bòs! Nèg yo, e sa nèg yo ap fè misye? Genlè e sa nèg yo ap mache fè vre menn. Ou wè mwen menm? M pap bay nèg yo madichon, m pap di nèg yo anyen. E fò m tounen nan ankò vin kot nèg yo. Antouka frè m, m ale. M pap tounen monchè, m te gentan tounen, m sa m ap fè monchè, mwen menm, m pa gen tan pèdi monchè. Mwen m ale mwen menm. Fò m tounen kot nèg yo, m pap pèdi telefòn mwen an. Pèdi telefòn! M pap pèdi pa m nan tou non. Yo, m ale tande menn. Pa gen danje menn. N a kwaze menn. Yeah. Pa gen danje. Èske jan peyi a ye a menm ki fè nèg yo ap fè kout nan lari a konsa mesye? Sa lè w bay ti jèn Ayiti ranje yon bagay mesye, nèg yo toujou ap fè kou menn. Hein? Sou kot peyi a pa bon vre menn, nèg yo pa ka fè moun kou konsa mesye. Mesye wè, wè m ap tounen la kanmenm fò m jwenn telefòn mwen. Si m pa tounen, m ap fout manje nèg sa kanmenm. Nèg la konn monchè, m gen dyab, m gen mouchwa monchè. M ap manje nèg sa kanmenm menn.